twouve mwen, mwen menm Caden. So, m bezwen konsèy. Fò m jwenn kèk zanmi m pou m pale avè yo, men yo, m te di m ap kenbe sa pou kò m, so m pa ka kenbe l pou kò m, sa ap travèse m anpil. M bezwen konsèy. Fò m al mande youn nan nèg yo, swa Piti, m rele Piti, m mande l yon konsèy oubyen Vòlsi, so, paske m pa ka jere sa pou kò m. Fò m jwenn yon konsèy kanmenm. Chita pa bay te malerèz, si m ka jwenn nèg yo sou ti plas la, nèg yo toujou la nan baskèt lòt bò a. M pa konnen si m te ka jwenn nèg sa yo la. M pa konn avè l. Oh, gran. Cheri, ban m yon ti tan. E, m gon moun ki rive kote m. Dakò? Ban m yon ti tan. M ap rele w. Dakò, bebe. Monchè, sa k ap fèt la maestro? M pa janm tande w menn, pa kontan. Sa k pase menm menm? Monchè, nèg anfòm wi menn. Sa k rive menm? Konnen nou la nan pwoblèm, ou konn bagay yo. Yo, brother, sa fè lontan wi menn. Monchè menn, pawòl pa pou ou menn, m pa esplike w yon bagay non. Se kounya m ap wè sa, se lè w nan wont tout bon w ap vin konprann tout bagay. Yo, m pa konprann non, sa k pase w? Sonje ti fanm nan, m te konn ap pede fè jalouzi pou li, m konn ap pede fè pil jalouzi san sans ki pa gen okenn rapò avè l menn. Pandansetan fi sa te serye, li te sensè, li pa t janm nan anyen k serye menn. Se kounya m ap wè sa menn, se kounya m ap wè tout bon pou moun w ap fè jalouzi a, se moun sa ki te kab avè w. Ou konprann? Yo menn, ou genlè pèdi tèt ou. Ban m di w la. E pa ti dam e granpè a lòt bò a m konnen w te renmen avè l la? Liline. E sa k pase konsa menm? Ban m di w, pou byen di w, Liline, ou konnen kòman mwen renmen Liline. Se yon fi m renmen anpil menn, so. Jis jalouzi menn ki ap pote m ale fè m fè de bagay m pa t dwe fè men aprè men ou konn mo sa toujou dèyè si m te konnen toujou dèyè. Tout tan m te konn ap fè pil jalouzi, pale tenten, joure l, tout tan sa yo si m konnen m te konble yo m te ba l lanmou men se kounye a m vin wè sa men li menm li pa asèpte lanmou m. Yo, men kisa k pase jalouzi a èske ou wè poukisa w ap fè l ou dimwens ou annik fè jalouzi sof ke ou fè l paske jalouzi a gon jan w fè l wi menn defwa ou ka fè jalouzi a donk. Ki pa itil ou anyen fòk ou wè poukisa ou fè jalouzi a menn. Se sa m pat jere a menn. M just fè jalouzi a pou oken rezon. M pat jere sa a menn. Yo, m ap di w, gen de jalouzi sal ou fè. E brother m ou ye m ka pale avè w. M panse ou ka konprann mwen. M ap konprann. Yo, gen de jalouzi sal ou fè menn. E de preferans pito w te konble l avèk lanmou wi. Fè moun nan konprann ou yon fason w t ap viv avè l alèz. Lè sa kè nou t ap an jwa menn. Ok brother, m ap di w byen menn. E m konseye w. E patnè m ou ye. Yo, ou wè sa madanm mwen t ap pale la. Eseye jere tout bagay, ok? Met tout bagay ok, epi pou rekonsilye a mennaj ou menn, epi pou tout bagay ok menn. Alò sa w ap fè a li pa gen plas li nan sosyete a non papa. Monchè, ou konn tande yo di yon bagay, oparavan, ou te konn pwomèt anpil betiz. Fi sa ka rive ale, li pa asèpte tounen. Men nan moman ke w vin chanje a, ou ta vle se li ki pou ap jwi menm lanmou sa. Men l ka konprann li mal. Ou wè sa m di w lan? Tout sa yo se pwoblèm yo vin ye menn. Petèt. Nan moman, maestro, m pa ba w manti, m pa menm Black la ankò menn. Se yon lòt Black. Kòmsi se yon Black yo te pran yo met nan prizon, epi tou, yo libere l, li reflechi anpil, li vin chanje. Se konsa l ye. Yo, ou konn konsèy m ka ba ou, eseye wè manzè menn. Pale avè l. M panse l ap konprann ou. E retwouve w anfas li kote w ap pale ansanm avè l, fè l konsyantize, pwomèt li ke ou p ap komèt jan de erè sa yo ankò, bagay jalouzi a menm mete l apa. Se sèl konsèy m ka ba ou paske ou se frè m menn. Alò, m pa ta renmen wè w nan yon sitiyasyon kote w ap mal pase bro. Monchè. Ou ka, pandan m ap pale avè w la, sa mennaj mwen m t ap pale la, m t ap byen pase menm. Monchè, anpil mèsi. Yo, brother. M pa prete, mèsi pou konsèy ou menn. M tande sa w di m yo, E eseye pratike yo. Moral mwen te vrèman ba, ou remonte moral mwen, ou fè m panse yon lòt fason. Respè, brother. On love. M kite w, man. Aya, man. Yeah. Antouka, m pral fini konvèsasyon a mennaj mwen, man. An, degaje, ba l love la. M swete w fè l menm jan avè m. Kounye a, ba l love la, pa nan pran tan pale bagay non, se ba l love li merite a, paske aprè ou pa regrèt. Li merite l, m ap ba li l. Aya, man. Konn bagay sa, m santi le bwa lè m nan ki sans. M santi misye ap mal pase, misye te gwo nèg, misye vin depafini, man.